Sumfest te kòmanse avè nou, atis ayisyen yo, djaz lokal yo. Nou goumen, epi staff Sumfest lan tou goumen anpil pou mete Sumfest kote li a. Men m twouve kòmsi mesye, nan nèg ki nan staff k ap òganize yo, m twouve nou derespektan anpil. Nou derespekte moun anpil mesye. Kòman pou m fè ap pase, m pral nan backstage, epi m tande gon atis afriken k ap jwe, moun pa ka pase. Bon, te fè m t antre nan zo koko koulangyèt manman chawony ki te kanpe devan yo, paske m twouve nou frekan anpil. M s on atis nan peyi m, pou n ap monte lòt atis ki sot lòt kote sou atis lokal yo. Mesye, se nou menm ki pou bay, si nou pa bay moun lakay nou valè, kilè yo pral ba, kilè y ap respekte nou mesye? M twouve moun ki nan staff Sumfest la ki te dakò bagay sa, m pa bezwen konn kiyès li ye, nou se yon bon djòl bòkyè. Ay Shabba, mwen m pa konn kite moun ranse avè m, m pa janm kite moun ranse avèk pèsonalite m, paske m travay anpil pou m met tèt mwen kote m ye an. Sa vle di, fòk nou jere bagay sa mesye. Nou pa kab derespekte atis lokal yo poutèt atis etranje. Nou bay atis sa nenpòt 24 sèvyèt pou l siye figi l. Nou pa pote yon sèvyèt pou atis ayisyen yo. Nou trete nou tankou kokorat. Li pa fè sans mesye. Respekte tèt nou. Ou wè se pat pou ti bouchon, tonnè boule m t ap gaye kaka lòt bò a. Se pat pou ti bouchon, e poutèt ti bouchon m pa gaye kaka lòt bò a wi. Nou san respè pou moun, nou pa bay moun yon boutèy dlo, anyen. Epi m wè nou k ap pot 24 sèvyèt, 24 sèvyèt bay atis afriken an. Nou pote dlo, tout bagay, nou achte bouda l, menm kaka nan mouda l nou souse. Fòd, mesaj sa mwen nan gwoup Sumfest la. Se sa ke m se yon nèg kòmsi ki gon presantiman. Se sa ke lè yo te mete m nan gwoup Sumfest la, m te soti. Premye fwa yo te mete m. Si se pa pou Ti Pouchon oubyen Kafi, Sumfest kraze yè swa. Se poutèt Ti Pouchon avèk Kafi ki fè Sumfest pa kraze yè swa. Tout preparasyon te gentan fèt pou yo te kraze Sumfest yè swa. Men, se Ti Pouchon ki mèt Sumfest avèk Kafi. Nou goumen pou Sumfest. Jounen jodi a la, se pa nou k pou ta kraze l. Men m p ap ba w manti. Ou wè tout chay sa yo tonbe sou do Harry Luc. Harry Luc rabese atis yo. Harry Luc kokoratize nou. Harry Luc fè nou parèt lèd pandan nou travay. Yo blaze nou, yo pale kaka sou nou pou Sumfest. Depi lè l lage a n ap pwomote. Anbyen, sa k fèt la, fò l te fèt pou anpil moun te pran men yo. Oke? M pran nòt. Anpil moun pran nòt. E m ap di nou sa. Yo pare.